N ap di bonswa, mesye Barbecue, e n ap remèt ou a la pawòl pou prezante ou, pou di, men kiyès ki la menm? G9 an fanmi e ali, mwen youn nan tout. Jodi a samdi 30 oktòb 2021, e m chwazi fè videyo sa pou m fè yon ti pale avèk pèp ayisyen an, pou yo konprann batay k ap fèt jodi a, pou yo konprann rezon ki fè nou menm nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout, nou kanpe jan w wè nou kanpe la. E jan n toujou di l deja, depi 1804, depi apre endepandans nou, moun sa yo pran richès peyi a an otaj. An 1806, moun sa yo asasinen papa nasyon an Jean Jacques Dessalines, paske kisa Dessalines te bezwen? Dessalines te vle pou wè richès peyi a e ke se pitit peyi a ki gen aksè avèk richès peyi a. Nèg yo asasinen Jean Jacques Dessalines pou sa. E jan nou toujou di l, apre asasina Jean Jacques Dessalines, e ke menm ti gwoup moun sa yo, yo akapare yo de tout richès peyi a. Men, bagay yo pral vin pi mal nan peyi Dayiti, nou ka di gen 50 an de sla, 50 an de sla, depi peyi Dayiti kòmanse ap antre nan twou, jan w wè l ap antre a. Sa k pase? Gon ti gwoup moun ki sòti nan peyi yo, e se ti gwoup moun sa yo jodi a nou wè k ap atake m. Nou pa wè Youri Mez, Youri Mez di Washington Post konsa ke m mande l 500 mil dola pa mwa pou m kite l fonksyone? Bèl apatman, à l'instar de République Dominicaine, n ap kreye travay, kounye a moun yo ap gen pou yo peye, y ap travay, y ap ka peye kay sa yo, n ap fè moun yo viv tankou moun, lè sa w t ap wè si m t ap gen pwoblèm a Youri Mez. Olye l pran kòb la pou l konstwi bèl kay nan peyi a pou moun viv tankou moun, li prefere peye moun fè lòbi pou li. Li prefere peye moun pou fè manti, pou vin di konsa ke m mande l, m mande l 500 mil dola pa mwa. Youri Mez bay moun m te voye kote w m te mande w 500 mil dola pou m kite w fonksyone a. Ban m non moun nan. Ban m non moun mwen te voye kote w la. Epi w di nou gen tèminal nou la, nou gen pò nou la. Lè w ap antre diri nan peyi sa, lè w ap antre sik nan peyi sa, ou tou pwofite antre kokayin nan peyi sa. E mwen k ap pale a, Jimmy Cherizier Barbecue. M di nan pò nou yo la nou plede antre kokayin ladan l. Nan pil kòb w ap fè nan kokayin yo. Paske e pa sèl diri m tande y ap rele nou òm dafè. E pa sèl diri sèlman w vann. Ou vann kokayin tou. Nan pil kòb n ap fè nan kokayin nan, li lè pou n konstwi bèl kay anndan Site Solèy. Li lè pou n konstwi bèl kay nan Fò Dimanch. Mwen menm m ap eskize m oprè de popilasyon an e m konnen ke lopital yo sitou y ap afekte pa pwoblèm gaz la. Men, desann lopital jeneral si nou p ap fè ipokrizi. Al gade nan ki eta lopital jeneral ye paske se lopital, e lopital jeneral e ke m ta di ki pi gwo lopital peyi a ki ta la pou ede moun ki pi mal yo. Nan sans m di pi gwo lopital, pi gwo lopital ki la pou ede moun ki pi mal yo. Al gad nan ki eta nou mete l. Al gad nan ki eta nou met lopital jeneral. Se sa m wè tout moun ap fè bla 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 kòmsi e e e e peyi a p ap gen gaz. Jodi a fòk pèp sa rale yon souf. Si se yon, si se yon katastwòf, si se yon kri. 100 mil dola pa mwa pou l fonksyone. Pa ki moun mwen te mande kòb sa? Kot moun mwen te mande kòb sa? E pou Youri Meuse bay non moun e ke mwen te voye kote l pou m te mande l 500 mil dola pou m kite l fonksyone. Sa vle di n ap gentan konprann nou wè ke klas sa, 100 pou 100 moun sa yo e ke m ap denonse a, lefè ke m ap montre tèminal Varreux, kote ki pou Youri Meuse, Chodeco sa ki la nan figi nou la, e ke m ap montre lemond antye, men tèminal Varreux, men Belekou nan Site Solèy, men nan ki eta moun ap dòmi nan Belekou menm kote a pak kochon. Men Fò Dimanch la, men tèminal Varreux, men nan ki eta moun yo ap dòmi anndan Fò Dimanch. M ap montre jan moun yo ap viv jodi an. Ou wè Youri Meuse atake m. Men m te toujou di sa, moun sa yo, yo gen kòb pou yo peye gwo jounal, yo gen kòb pou yo peye gwo chèn televizyon, yo gen kòb pou yo peye moun fè gwo lòbi pou yo. Men byen kote m al kalkile. Paske jodi a, nan mizè pèp sa ye la, e ke nou mèt mouri, fòk batay la fèt. Jodi a, nan jan pèp sa ap viv nan malsite. Nou wè nèg yo tèlman pwisan, Yo gen, yo gen, ipokrizi sa m poko janm wè l nan peyi a. Se menm jan lè yo di lè nou bloke peyi a, se ti machann anba lavil yo. Yo fè rezime mantalite pèp la avèk sa. Lè peyi a bloke, lè nou bloke peyi a, ti malere yo, e chare o jou le jou yo viv. Li lè pou moun yo sispann viv o jou le jou. Li lè pou pèp sa sispann viv o jou le jou. Nèg yo di konsa anba lavil la, m bouke fè videyo sou videyo pou m moutre nan ki eta ti machann yo ap viv. Jodi a poukisa Youri Meuse, poukisa Youri Meuse pa di bon ok, m ap met tèt mwen avèk kowonpi parèy mwen ki rele Boulos, m ap met tèt mwen avèk kowonpi ki rele Dimitri Vorbe lan, n ap konstwi seri de gwo otèl nan peyi a, n ap konstwi e se l e ke nou pa kreye richès nan peyi a, nou pran tout richès peyi a, nou kenbe l e nou pa kreye richès nan peyi a. W ap gade tout lòt peyi ap kreye richès, moun ki te pòv nan peyi sa yo ap vin rich, e jenn fanm, jenn gason gen espwa, nèg yo ap fè, e gen, yo envesti pou fè lòt ti jenn antreprenè k ap vin dèyè a, pou ti antreprenè sa yo, nan dizan, nan ventan pou yo vin pi rich ke jan yo ye la. Nou menm, aprè nou se nou. Aprè nou se nou. Se nou k gen aksè a tout bagay nan peyi a. Se nou menm, ou konprann jan m di w lan, ki gen aksè, ou konprann mwen, a tout privilèj yo. Ou gen tèminal Varreux w la la, Youri Meuse. Di m yon fwa. Sa w fè pou peyi sa? La m tande gen ka di, e mesye sa yo kreye travay. Ki travay? Ki travay? Nou al nan peyi pou nou wè kot moun ap kreye travay. Nou pran san yon pèp n ap souse. Anndan faktori yo. Nou pran moun yo, nou mete moun yo anndan faktori yo. N ap souse san moun yo nan anndan faktori yo. N ap souse san malere, malerèz. Epi m tande nou kreye travay. Ki travay? Ankò m ap mande moun, pèp ayisyen an jeneral, fè yon ti soufri, fè yon soufri, nou menm nou kenbe pozisyon nou. Nou kenbe pozisyon nou ki se, e ke moun sa yo, yo pa kapab pran tout richès peyi a pou yo kenbe nan men yo. Tande moun ap bay manti, e m te voye mande, e Youri Meuse ap bay manti, m te voye mande l, e 500 mil dola, l di sa nan yon jounal nan Washington Post, m te voye mande l, m mande l 500 mil dola pou m kite l fonksyone. Ban m ak ki moun m te pale, m te mande w kòb sa, ki lè m te mande w kòb sa, ou konprann mwen, nan ki reyinyon m te mande w kòb sa? Machann dwòg. M mande moun isi, m tande moun isi ap rele nou antreprenè. Kòm vagabon isi, lajan fè yo nan fon ti soufri, fon soufri, nou menm nou kenbe pozisyon nou. Nou kenbe pozisyon nou ki se, e ke moun sa yo, yo pa kapab pran tout richès peyi a pou yo kenbe nan men yo. Tande moun ap bay manti, e m te voye mande, e Youri Meuse ap bay manti, m te voye mande l, e 500 mil dola, l di sa nan yon jounal nan Washington Post, m te voye mande l, m mande l 500 mil dola pou m kite l fonksyone. Ban m ak ki moun m te pale, m te mande w kòb sa, ki lè m te mande w kòb sa, ou konprann mwen, nan ki reyinyon m te mande w kòb sa? Machann dwòg. M tande moun isi, m tande moun isi ap rele nou antreprenè. Kòm vagabon isi, lajan fè yo danse, lajan pa fè moun danse. Mwen menm lajan pa ka fè m danse. E moun mwen ye, lajan pa fè m danse. Kòm lajan fè chyen an Ayiti danse, chyen depi an Ayiti, lajan fè yo danse, e sa k fè w ka betize sou moun y ap rele w antreprenè. Vakabon tankou w, vakabon tankou Dimitri Vorbe. Nou gen 2 avantaj sou mwen. 2 pi gwo avantaj yo n gen yo sou mwen. Premyèman nou wouj, dezyèmman nou gen lajan. Sa vin fè ke ti nèg an Ayiti, ti nèg parèy mwen, e dèyè nou y ap mache. Men vakabon tankou w pa ka moun de byen pase m. Vakabon tankou w te sipoze gen avi de rechèch oubyen yo te gentan mare w deja. E m bay poukisa pou yo mare fanmi w? Pou dwòg. Paske la a nou antre tout bagay, nou antre diri, nou antre sik, nou antre farin, nou antre zam e nou antre dwòg. E batay nou anfas ou a fèk kòmanse. Paske mwen m pa pè moun. Nou konnen w gen gwo kòb, nou konn kisa w ka fè. Nou konnen w ka envesti kòb pou asasine nou. Nou konnen w ka envesti kòb pou fè moun goumen anfas nou. Men byen konte mal kalkile, gade bwa kale. Nou pral alekstrèm avè w. Nou menm nan Fòs Revolisyonè Jenèf an fanmi alye manyen youn, manyen youn, manyen tout gen avan w. Ou gen lajan w e nòmal. Peye moun fè lòbi pou ou. Peye moun vin di konsa e ke e nou k pa bon. Men e se nou e ou tou. Nou konn, nou konn, nou konnen w mechan. Nou konnen w mechan. Nou konnen pou enterè w ou pap pè envesti pou w touye nou. Nou konnen pou enterè w ou pap pè mete kòb pou moun goumen anfas nou. Men gon bagay, nou gen detèminasyon nou menm. Nou gen detèminasyon e nou gen konviksyon. Nou konnen trè byen. M mande, m mande w 500 mil dola pou m kite w fonksyone. Al mande lòt milat parèy ou a. Si l pa t ofri m viza, si l pa t ofri tout Jenèf viza pou n te kite peyi an. Al mande lòt milat parèy ou a, si l pa t ofri nou viza, li ka bay nou tout viza pou l fè nou kite peyi a nèt. Sa vle di depi yon moun ap denonse nou, depi yon moun ap pale nan ki eta mizerab nou met peyi a, si nou pa fè touye l, nou fè l pati. Ebyen nou menm n ap kanpe la, n ap kanpe goumen, bon kanpe goumen an. Se swa w fè touye nou. Ou konprann mwen? Oubyen ou pran konsyans ou chanje peyi a. Pèp ayisyen ankò yon fwa, fè yon ti soufri. E batay sa k ap fèt la e batay pa nou. Moun ki nan lopital yo, nou se pitit malere malerèz menm jan avèk nou. Nou konprann sa. Ti chofè kamyonèt yo, nou konprann pwoblèm nou. Fòk n al chache lavi pou madanm nou ak pitit nou. Chofè moto yo, yon ekip jenn gason ki nan inivèsite, se taksi moto l oblije al fè pou l ka siviv. Nou konprann sa. Gon ekip jenn fanm, ou konprann jan m di w lan, fòk yo sòti pou yo vini, vin chache lavi. Men jodi a moman an rive tou pou lavi nou chanje. Nou pa kapab ap viv jan n ap viv lan. Si se sa k te pase Rwanda a pou ki pase Ayiti pou nou delivre, ke sa rive. Nan non ki moun ou di sa menm? Jimmy Cherizier Barbecue, nan non Fòs Revolisyonè Jenèf an fanmi ale, mwen.